Bonswa tout moun, nou mèkredi 22 avril 2020. Yon plezi pou nou kapab pote pou ou bilten kreyòl sa sou Amerik Info 7. N ap pale kowonaviris, nou konnen moman sa yo li daktyalite. Ayiti anrejistre yon nouvo ka kovid 19 ayè madi 21 avril 2020 an, sa ki vin bay yon total 58 ka pozitif, 4 ladan yo pèdi lavi yo, 2 geri epi 52 ka aktif, selon enfòmasyon otorite sanitè yo, yo menm yo kominike. Ministè Sante Piblik ak Popilasyon kontinye ankouraje popilasyon an pou l respekte konsiy sanitè yo epi evite soti san bezwen. N ap toujou rete nan sa ki gen a wè ansanm avèk kowonaviris. Ministè Sante Piblik ak Popilasyon anonse ayè madi an 2 moun geri ak kowonaviris lan. Yon anons ki vini yon mwa aprè otorite lasante yo te dekouvri 2 premye ka kovid 19 la nan peyi a. Lòt enfòmasyon, aprè plizyè mwa manifestasyon ki te lakoz divès dega nan kapital la peyi Dayiti an, dezòmè SPNH lan egziste legalman. Nan yon nòt ministè afè sosyal ak travay mete deyò, li fè konnen sendika ki rele Syndicat de la Police Nationale d'Haïti an, SPNH 17, anrejistre nan direksyon travay nan nimewo STA tirè 34478, selon sa nou li nan nòt la. SPNH tirè 17 lan anrejistre 8 avril 2020. Li genyen yon dire 2 lane. N ap soulinye semèn pase a, kòdonatris jeneral sendika, n ap pale la de Yanick Joseph, li menm li te remèt demisyon l ak lòt manm SPNH yo, yon nouvèl kòlèg li yo pa t byen resevwa e te mande l tounen sou desizyon sa. Calix Pierre se non yon operatè sèvis nan ministè travay piblik ak kominikasyon, MTPTC, ki jwenn lanmò li swit ak yon aksidan sikilasyon ayè madi 21 avril 2020 an nan depatman Sant, notamman nan komin Ench. Se yon kolizyon ant yon trelè ak yon ti bis Yas ki lakoz aksidan sa sou wout nasyonal nimewo 3 a, kote yon moun pèdi lavi l ak yon lòt blese. Joseph Salio se non blese sa ki te ale an ijans nan sant ospitalye nan vil Ench lan, yon fason pou l te kapab pran swen li menm li merite. Dispozisyon ki te pran pou kontrekare aksyon bandi yo nan antre sid peyi an bay rezilta, selon pòtpawòl adjwen PNH lan, Garry Desrosiers, ki rankontre laprès jodi mèkredi 22 avril 2020 an. Ebyen, Garry Desrosiers fè konnen nan kad aktivite kidnaping nan zòn metwopolitèn nan, li vle kòm prèv yon bès total de zak sa yo. Garry Desrosiers kontinye pou l fè konnen menm jan yo pa chanje yon ekip k ap genyen, se konsa lapolis lan pa deside debloke wout nasyonal nimewo 2 a, notamman nan zòn Matisan. Epi nan aktyalite entènasyonal yo, l ap difisil pou popilasyon mondyal la soti nan pandemi nouvo kowonaviris lan ki deja touye plis pase 180 mil moun, se deklarasyon direktè jeneral Òganizasyon Mondyal Lasante a. Alò, li te fè deklarasyon sa a nan kad yon konferans pou laprès jodi mèkredi 22 avril 2020 an nan lokal òganizasyon an nan Jenèv. Pa twonpe nou, nou gen anpil wout pou n fè. Viris sa ap akonpanye nou pou anpil tan. Nou t ap site la deklarasyon direktè jeneral OMS lan. N ap toujou rete nan sa ki gen a wè ansanm avèk aktyalite entènasyonal. Minis sante piblik Repiblik Dominikèn nan, n ap pale la de doktè Rafael Sanchez, li fè konnen ayè madi 21 avril 2020 an, nan kad yon bilan moun ki mouri nan nouvo kowonaviris lan pase a 260, sa ki fè yon ogmantasyon de 15 lòt moun ki mouri. Yon rapò ministè sante piblik nan peyi Sendomeng mete deyò, zòn ki pi touche nan koze moun mouri se San Francisco de Macorís ki li menm gen 26 pousan, Santiago ki gen 13 pousan, Santo Domingo Este li menm li gen 6 pousan, epi Santo Domingo Norte avèk sèlman 4 pousan, epi Salcedo, Puerto Plata, La Vega elatriye avèk sèlman 3 pousan, selon menm rapò sa. Vil Elias Pinas se sèl vil nan peyi Repiblik Dominikèn ki li menm pa gen yon ka ki teste pozitif. Sou nòt sa, nou mete yon bout nan nimewo Bilten Kreyòl sa pou jodi an. Se toujou avèk menm lanmou an nou kontan enfòme w, n ap di w toujou sonje lave men w, li enpòtan pou respekte prensip otorite sanitè yo, pa bay lanmen, pa pran. N ap kwaze demen pou yon lòt nimewo Bilten Kreyòl sou Amerik Info 7. Men pa bliye toujou sonje swiv Amerik Info 7 sou tout platfòm nou yo. Babay tout moun, bon lannwit. Tchaw tchaw. Bonswa tout moun, nou mèkredi 22 avril 2020. Yon plezi pou nou kapab pote pou ou bilten kreyòl sa sou Amerik Info 7. N ap pale kowonaviris, nou konnen moman sa yo li daktyalite. Ayiti anrejistre yon nouvo ka kovid 19 ayè madi 21 avril 2020 an, sa ki vin bay yon total 58 ka pozitif, 4 ladan yo pèdi.